Tokayev yo, Tokayev Pwodiksyon, rezilta zewo pa nòt. E nou ka remake ke nou nan tounaj. Alò, m pa t santi ke m te ka pase inapèsi de yon videyo ke m te vle pale de li parapò avèk sa ke mwen wè. Parapò avèk lanmou atis komedyen yo e pwodiktè yo, sa fè m santi ke m fyè pou jodi a mwen menm, pandan m nan tounaj pou m pran ti tan, pou m ka pale de sa ke mwen apresye e sa m renmen tou. Epi tou, m pa vle tou, se lè moun nan bay do, lè moun nan mouri, nou pral konn enpe de li, nou pral konn tout sa l te konn fè, tout sa l te. E dèfwa, li konn lage yon videyo, k ap pase yon pil tan k pa ka fè menm yon ka views. Èske w konprann? Pandansetan, se aprè w pral tande ki jan de moun moun sa te ye. Pa bliye pwosesis la. Alò nou vle pale de yon aktè, yon komedyen, yon pwodiktè, nou ka di yon pwofesè, nou di tout nan tout lang, ki se Zanzan. E Zanzan, mwen menm, m pa pral di kòmsi m se yon moun mwen te konnen, kòmsi, paske mwen m pa moun Senmak, m pa moun, ok, pou byen di m pa moun Senmak. Men, atis Senmak yo, m se yon moun ki tèlman ba yo love la, ki renmen gade yo, a tout feyton, a tout videyo yo lage, sa yo te konn fè m plezi. Paske lontan m pa t twò renmen komik, komedyen, tankou lè m te konn ap gade, e alepòk lè m te konn wè Bègòm e Dema, m potko janm konprann ti jan yo, m potko konprann li, m pa t two renmen l. Men e menm nèg sa yo tou, Dema, Bègòm, ki ta pral fè m renmen sinema, ki ta pral fè m renmen pou m pa di sinema, paske m te toujou renmen sinema, paske m te renmen Papa Pyè. Ou konprann? M te renmen Papa Pyè, Frédéric, Gracia, m te konn gad moun sa yo anpil. Èske w konprann? E m pa pral di tou depi m piti m ap gad Bègòm, m ap gad Dema. Pandan petèt sa ka rive m pi gran ke Dema oubyen nou ka menm moun. Èske w konprann? E pou sela, e se menm moun sa yo ki pral rann renmen sinema a parapò m pral vin tonbe sou yon aktè komedyen ki se Fobo Loray avèk kòman Arebò Debò e m pral renmen Preswa. Ou konprann ki se yon, se pou m di se yon papa, se yon frè, se yon fanmi. Ou konprann Preswa sa ki pou avèk Kay Koule ki se yon papa, yon frè, yon fanmi pou atis sa ki mouri a ki se Zanzan. Èske w konprann? E m potko konn ap gad Zanzan non, men m te konn gade nèg sa yo, Fobo Loray, m konn ap gade Arebò yo, e aprè m pral vin konn Zanzan, m pral vin gad Zanzan. M pa pral di jan m wè moun yo ap fè a kòmsi m se yon moun Zanzan oubyen k te leve a Zanzan, paske m pa moun Senmak kòm mwen di nou deja. Mwen menm sa m vle fè konprann, se pa lè moun nan mouri ou t ap jwenn tout lòv sa yo. Si w se te tout moun sa yo, il sifi ke oparavan tout moun te montre moun moun nan ye a. Èske w konprann? E sa k fè m voye yon gwo big up avèk King Kreyòl parapò avèk misye k toujou ap vann atis yo. Gon ti jèn ankò, m toujou swiv nou pase se mak m swiv nou anpil. Ok, moun sa k ap di nou swiv la, m se Joker Production. M swiv nou anpil, m ba nou anpil love. Èske w konprann? E gen anpil aktè toujou ki mouri e parapò avèk yon ti jèn m panse ki te konn jwe nan, kòman, ki te jwe, kòman feyton sa te rele a? E, kòman? Te gad feyton sa anpil ki se e nan m bliye l wi men se piti sa se te yon granmoun ki te jwe wòl granmoun ki te pè mòpyon alidye m te renmen wè nèg sa yo men fò m di nou gen nazwèl gen bèl feyton ki te konn jwe m pran tan m mwen gade l e zanzan te pase ladan se alèd de sa m pral konn zanzan nan yon pakèt lòt feyton kote zanzan ap jwe yon feyton kote m wè li te zonbifye yon bagay konsa èske w konprann epi kòman li t ap touye kòmandan nan feyton an m pa sonje si te mennaj li nan feyton an Silfiz e kote Silfiz pa konn si te kwè zanzan swa te pitit li oubyen m pa sonje si te mari l si te pitit li men m gad feyton sa anpil anpil men kòm etan tou depi kèk jou tou e parapò avèk tan m gen kèk tan m pa fin gade rès feyton yo men m te toujou Paske dèfwa fò m fon pase je paske m renmen gwoup Senmak. M te renmen Zanzan e kòm m pa bezwen renmen l ankò fason ke l te ap jwe e nan videyo sa e kòman videyo sa te rele m pa sonje non m pa sonje videyo a tande m te renmen wè kòman misye ak e m te renmen wè devloupman misye e misye vrèman m pa bezwen yon moun pral di m non wè yon moun ki saj depi w ap gade l w ap wè nèg sa trè saj. Èske w konprann? E. E lè m gad Zanzan, m te konn panse ak Jera. Paske m te konn Tine, gad Tine anpil. Nan feyton Jera, lè Jera ap jwe, Jera te konn jwe byen tou. Pandan m ap gad misye, m toujou panse ak Jera. E kòmsi m panse, menm lòske Jera pa la, e kòmsi Jera egziste nan sans m te konn ap kontwole misye. Èske w konprann? Pou m te montre nou m se yon moun ki gad sinema Senmak la anpil. Èske w konprann? Ebyen, sa ki fè m plezi pou m rive nan pwen ke m te touche yo. M apresye kòman m wè Zanzan te enpòtan pou anpil moun antanke yon pwodiktè, yon aktè, kote ke li gen tout materyèl li, li ka livre yon moun, pran bezwen w, degaje w, bagay sa yo pou fè èvè videyo oubyen si w gen yon difikilte li prè pou l ede w. Li pito kite pa l pou l ba w sèvis. Èske w konprann? E menm jan mwen menm m se yon moun ki pa renmen pwofitè. Si m la m wè yon moun fè yon moun yon bagay ki mal, san w fè l la w ap fè m, si w ta pou fè m li, w ap fè m li tou. Paske mwen menm, m pa dakò pwofitè. Èske w konprann? Sa vle di misye se nan stil sa a, ou konprann, misye te ye. Se yon nèg ki prè pou l peye tèt li pou l bay yon lòt moun sèvis. E lè m gade m wè tout lòt aktè, tout moun ke m konn abitye gade, Bòl Fisèl, e lòt, e genyen m pa wè ki fè sa. Men, pa rapò avèk lòt sa yo m konn gade a, m wè gen anpil ki fè l. Ou konprann? Gen anpil ki fè l. Monchè, sa fè mwen plezi. Se pa fasil pou jwenn pwòp Ayisyen parèy ou ap di w te bon. Èske w konprann? Paske m sonje gen yon chante m konn ap tande bò lakay mwen ki di se lè w pa la, se lè m pa la ou pral konn valè m. Se jou m a mouri ou pral konn valè mwen pou sakrifis m konnen m fè. Ou konprann sa m vle di w? Pou m pa fin sonje chante a. Kidonk, se konsa. Sa vle di, m pa vle se lè moun nan mouri, ou pral di l te bon, ou pral di l te si, te dat. Èske w konprann? Men sa ki travèse m, se pa rapò ke ou wè tout moun aktè, ou konprann, tankou yon nèg te renmen gade ki se Djelere, èske w konprann, tankou Kay Kay Boule la menm, a Jèfi, m te renmen wè misye anpil tou, ou konprann, pa rapò avèk jan misye, ou konprann, konn ap ak, e m gon big up pou misye kote ke nèg sa yo se son de nèg ki te vin. Alò, si tout gwo aktè yo, gwo pwodiktè yo fè l, men se pa mwen kòmsi ki pa ta vini tou pou m voye yon bèl kòdoleyans pou fanmi Zanzan. Èske w konprann? M swete yo bon kouraj. Tankou lòt moun yo di, nou pa gen kè pou nou rete pou n ap gade jan aktè a te konn ap jwe, e pou nou ap di, paske mwen menm, petèt moun ki plis abitye avè l te gen dwa pa ka di l, men mwen menm m oblije di l, e m ap di l bon travès, ou konprann, m ap di fanmi an kouray, e Bondye bay li pran. Se yon bagay nou p ap janm ka fin abitye avè l. Èske w konprann? Paske m sonje epòk 12 janvye, aprè afè de 10, 15 minit pou m pa di plis. Èske w konprann? Epi m te wè tout sa k te gen, m te di, a, papa di lanmò m p ap pè lanmò ankò, paske lontan lè m te konn kwaze yon lè m nan sèkèy sèlman m konn pè. Lontan lè m ti jèn, m timoun m ap leve, si manman m voye m la, m tande gon kote gen lanmò, m pè, m p ap pase kote sa. Tande, si m wè yon moun t ap mache nan zòn nan a yon sèkèy, l ap pase, m te toujou pè. Men pou le moman, jounen jodi a, m oblije pa pè. Kounye a, sèkèy la, nou va avè l, fè plezi. Antanke bon. E nan kanaval, nou vin a sèkèy, nou vin a mò, nou vin a tout kalite bagay. Nou vin yon ti jan pou n di nou pa ka pè menm jan ankò. Men nou pa ka abitye ak sa. Li egziste, e pandan l egziste, chak jou l ap fèt, chak apredmen l ap fèt, men pa gen moun k ap janm ka abitye avè l.